Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm. Jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a nou pral wè kòman nou kapab byen negosye e achte, peye kòrèkteman yon founisè sou Alibaba. La nou kapab wè, nou remake la sou ekran mwen ap negosye avèk yon founisè. Sa se yon ti kab manyetik ki konpatib jiska pou 3 tip telefòn e pou 3 chajè diferan, ann di l konsa. La mwen salye founisè a e mwen voye dabò lyen pwodui ke m bezwen an pou li. Nou kapab gade la nan mesaj la kote ke mwen voye lyen pwodui a. Mwen, premye mesaj mwen ekri founisè a, mwen di l ke mwen bezwen teste pwodui a. Rezon k fè w di l teste pwodui a, paske se yon pwodui ke w poko konnen, ou vle moutre moun nan, se pa yon sèl fwa w ap achte nan men l. Se yon pwodui ou vin teste nan men l, e gen posibilite pou w kontinye fè yon kliyantèl ansanm avèk li. La, mwen di l ke mwen bezwen teste 200 pyès nan kab la. Epi, li mande m èske se 3 anpè, m di l, èske se 3 anpè avèk kab de dat, non. M di ok, wi, e mwen mande l dabò èske li ofri sèvis DDP oubyen DAP. Alò, sèvis DDP a, se yon sèvis kote ou tou negosye avèk founisè a, menm dwàn, se founisè a ki responsab. A vle di ou pa responsab anyen. Ou just rete lakay ou epi ou fè kòmand ou, yo pote l pou ou dirèkteman lakay ou. Men DAP a li menm, se ke y ap livre ou li lakay ou, men si se yon pwodui ki pral pase kote dwàn pral takse w, lè sa se ou ki pral responsab pou al dedwane pwodui sa. Men la nou wè mesaj mwen yo parèt an anglè, men non, mwen pa ekri yo an anglè, mwen ekri yo an fransè. M pral afiche mesaj mwen ekri a. Men mesaj mwen ekri a. La ou menm ki te sou chanèl la konn abitye swiv videyo, n ap wè kote mwen te mande w pou itilize e tradiksyon entegre e sou platfòm Alibaba. Alò rete nan fen videyo a, m pral montre w si toutfwa sa te chape w oubyen w potko wè l, m ap montre w kòman pou w itilize tradiksyon entegre sou e platfòm Alibaba. La, lè ke li di m wi, vrèman, e DDP a ok, li se pratik. Sa vle di li abitye bay sèvis DAP a. La m di, avez-vous d'autres questions? Ok, a li poze m kesyon la. Li mande m èske m gen lòt pwodui, m di l wi. M di ok, e pwodui sa, mwen mande l, èske pwodui sa pa yon mak anrejistre? Èske se pa yon mak anrejistre? Si li se yon mak anrejistre, èske li genyen yon sètifikasyon? Li di m wi, se faktori l menm, se izin li menm ki konfeksyone, ki fabrike pwodui sa yo. Sa vle di, nan sans ke m mande l èske pwodui a se pa yon pwodui ki gen yon mak anrejistre a, paske lè w pral achte yon pwodui ki gen yon mak anrejistre, otomatikman moun sa li pa mete, li pa gen yon sètifikasyon pou l vann pwodui sa, lè sa, lè pwodui a rive nan dwàn de tranzit oubyen dwàn kote y ap ekspedye l la, yo ka sezi pwodui sa. E lè yo sezi pwodui sa, si w pa t byen fè dil la tankou jan m te demare a, mwen te mande moun nan sèvis DDP oubyen DAP a, lè sa, se ou menm k ap pèdi kòb ou a. La, li di m wi, byen si, lizin nan se li menm. Kounye a, ok, mwen voye adrès mwen ba li. Mwen voye adrès mwen ba li, kounye a la, li voye, ok, pri pwodui a, epi li voye kantite pwodui a, epi li voye kantite kòb la. Li di m pou 200 pyès la, m ap peye l, m ap peye shipping nan 223 dola. Mwen mande l pa ki express, li di m Global 3C, Global 3C. Bon, la, m pa konnen l, m pa konnen l. Mwen te di l ke mwen menm, mwen souvan itilize DHL, FedEx oubyen UPS. Li di m ok, l pral verifye. Lè l verifye, li di m UPS la se 27 dola an mwens. Sa vle di mwen pral, m ap peye l 27 dola an mwens ke sa l te pwopoze m nan. Se sa k fè m di nou, nou dwe byen negosye ansanm avèk founisè a. Pase nan bon negosyasyon, ou gen posibilite pou jwenn rabè, gen posibilite pou jwenn yon sèvis a yon pri ki pi ba, e gen posibilite tou, e pa gen, gen posibilite pou jwenn yon sèvis ki pi bon. Ok? M di ok, on peut choisir UPS. Li di m ok, pa gen pwoblèm. E li mande m èske mwen bezwen sa ki mezire 1 mèt e 3 anpè. Mwen di ok, li mwen mande l pou l voye PI la pou mwen. PI lan se pro forma invoice. Kounye a li di m, voulez-vous les trois types, ok. Li di m, m di wi, mwen bezwen 3 tip la. Li di m, chak inite yo ap koute m 2 dola 1 santim. Li mande m si ok, m di aprè pro forma pou l voye lien de paiement pou mwen. Kounye a la, vrèman, men sa, attendez une minute, ok, kounye a li vin voye pro forma pou mwen la. Lè m ouvri pro forma, kisa m wè? Men la, ok. Sa e tout detay de pwodui yo, tout detay, ship, pa ki moun k ap, ki kote l ap sòti, e konbyen kòb mwen peye l, email, pri chak inite, e sèvis mwen itilize, se tout detay sa yo k ladan. Alò, si nou vle, m a mete pro forma nan deskripsyon videyo a pou nou, pou nou kapab genyen plis detay. Paske m pa vle videyo a twò long. Kounye a la, m ap kite kote pro forma ye a, kounye a, men lien de paiement. Lè m rive nan lien de paiement kounye a, mwen ouvri l, mwen klike otomatikman, men ni, e sa ki paiement. Kounye a ou wè l make pri. Ou wè yo make prix de produit 420 dola, méthode d'expédition express. E alò, méthode d'expédition an gen anviwon 3. Alò, gen plizyè wi, men m ap pale w tankou yon moun ki Ayiti, k ap achte Lachin oubyen ki an Amerik, ou an Amerik Latin oubyen Amerik Santral oubyen Amerik di Nò, ou gen 3 tou. Ou gen 3, e 3 kiyès yo ye? Se vwa ayeryèn epi vwa maritim. Men tankou gen lòt moun petèt ki, ann di yon moun ki an End, kapab itilize vwa fewovyè, tankou pa tren. Men nou menm, pou nou menm nou gen express, nou gen air cargo, epi nou gen bato. Sa vle di se 3 vwa sa yo nou gen, 3 metòd d'expédition nou gen. Total pèman. Yo di m ke mwen dwe peye 100% nan pou 100% kòb la pou yo kapab ekspedye pwodui a pou mwen. Kounye a m pral ouvri lyen an. M ap ouvri lyen an. Kounye a lè m ouvri lyen an, yo di m effectuer commande, demande modification, annuler la commande, tout sa yo, yo deja esplike tèt yo. Kounye a mwen li tout detay yo, mwen gade èske yo konpatib ak sa ki ekri nan pro forma invoice la. La, ok, méthode de, ouais, montant de produit a, frais d'expédition, sa vle di ap pote l pou 27 dola pou mwen sòti Lachin vin an Ayiti. Montant de la commande, total 447 dola. Yo di m date d'expédition, 7 jou apre initial payment la. Men sa se yon dat ki monte pa defo, ki pa yon pwoblèm. Men ou ka toujou mande pou modifye l. Bon, dèfwa yo konn menm mete l 28 jou menm. Men m mande w, depi w wè li ale odela de 7 jou, mande pou yo modifye l pou ou an 3 jou. Ann di, ou ka asepte 5 jou maksimòm. Ou ka asepte 5 jou maksimòm. Kounye a, lò ke w fin gade tout enfòmasyon sa yo, ok, kounye a ou la, ou prale nan effectuer le paiement. La, ou klike sou li, ou pral peye kounye a. Ok. La, nou pral wè kounye a, li te 447, kounye a li vin, alò, li te 447, egzat, kounye a li vin 460, paske gon frè 13 dola 37 ki reprezantan 2.80 pou, alò, 2.8% sou chak tranzaksyon ap fè yon moun k ap itilize Mastercard BIH. Mwen menm, etan done ke se BIH la m ap itilize, la, nou kapab wè yo pran 2.80%. Men m pa konnen pou moun k ap itilize lòt kat tankou Sogebank, BNC yo, konbyen kòb yo ye. Men pou BIH la, ye 2.80% sou chak tranzaksyon. La, ou gen posibilite pou chwazi. Mwen menm la, w ap gade, mwen gen yon kat ki deja sou Alibaba. Si m vle peye sou kat sa, m prale dirèkteman nan effectuer, nan payer maintenant. La, m pa gen okenn lòt bagay m fè, men si m ap ajoute yon lòt kat, m ale la, nan payer avec un nouveau crédit carte de débit. M kapab al klike la. Apre sa, l ap ban nou. Lè m klike la, kounye a yo di m ajouter une nouvelle carte à payer. La, m ale dirèkteman. Ou wè non m moute la, ou ka mete, sa se dat d'expiration kat la ou mete, kòd sekrè a, la ankò w ap mete nimewo kat la. Bon, etan done ke mwen menm, m gon kat sou li deja, m ap peye avèk ansyen kat sa. M ale la, peye mentnan. Tchaw. Kounya la, lè w fini, ou wè la, ok. Sistèm nan fin travay, kounya li pral antre nan kat ou a. Alò, fò m di nou, pèman sa m ap fè a, li p ap efektye. Rezon, paske mwen te gentan dezaktive kat mwen an yon fason, e mwen te dezaktive kat mwen an. Paske mwen fè videyo a jis pou m kapab montre nou. N ap wè l ap make échec de paiement. La. Ok, ok. Ya, la, men la li p ap bay, ok. Wè, l ap, y ap mande m pou m reeseye ankò. M ap mete, w ap wè la, ankò, m ap montre w nan ka lè yo asepte yon pèman, kòman sa fonksyone. Ok. Pèman konfimasyon. Se konsa l ap ye lè yo asepte pèman w lan. W ap wè ti wonn sa epi ti flèch vè la, li parèt se konsa. Mezanmi, si toutfwa nou vle ankouraje travay la, kontinye abòne avèk chanèl la pou n kapab pote videyo pou nou, pou nou te kapab di w sitou si nou gen kesyon, pa neglije poze yo, paske se apati de kesyon yo n ap kapab travay pou ou, n ap wè ki videyo nou kapab pote pou ou. Deja mèsi tout moun, a la pwochèn nan yon lòt videyo. Mèsi.